Monchè, aprè midi a menm, monchè, fòk nou vire wi nèg. Oh, enpòtan. Ap gen plezi. A monchè, n ap vire nèg. Gade nou gen lajan nèg. Fòk nou vire aprè midi a wi nèg. Woy. N ap vire, an nou chita la monchè. An nou chita monchè, an nou pran ti plezi nou la. Sa genyen menm papa? A nèg anfòm, nèg anfòm. Move lavi. Men kote w te ye menm? A, m te anba wi. Nèg la nèg kache. A monchè, ou pa dwe fè sa konsa non. Fò pase bò kote m nèg. A, ou wè jodi a m pito. Oh. Sa gen la, kote w prale papa? A, ou konnen. Sa fè lontan wi frè. Gade misye mesye, ou pa rekonèt misye? M rekonèt, genlè misye grangou, misye fennen menm. Misye pa grangou monchè, misye fre nèg, ou pa kwè misye fre menm. A mesye, n ap trip sou mwen mesye, pa fè sa mesye. Move lavi k ap maltrete m menm. M t ap renmen koupe de mo avè w menm. A monchè, monchè, fò w ta di m bon pawòl menn, ou wè kote nou chita la nèg. Pa gen pwoblèm monchè. Kote ou wè kote nou chita la menn. Bon pawòl n ap pale la wi menn. Ya pa gen pwoblèm, te pou rele m, m pral kote w. Ou pral kote w? Pale avè m. Monchè m vini la menn, yon nesesite k mete m deyò, ou konprann sa m di w la? Paske m konnen ou menm se bon zanmi m ou ye, so n ap fonksyone lontan, nou gen lontan ke n ap fonksyone. Donk m panse nan penitans la se ou sèl ki ka ede m nan penitans la menm. Sa k pase w la menm? Kisa w pase? Sa k pase w menm? Monchè, rele m manman m malad Ayiti la bòdè m. M gen pwoblèm 5000 goud pou leve m, m pa konn kòman w ka ede m avèk sa silvouplè, ou konn sa m pa pou lontan non la. Monchè m pa ka ede w non nèg, monchè m te gen lajan nan pòch mwen, anpil lajan m te gen la wi menn. Wè m avèk misye ki te la menn, nou sot bwè anpil la nèg. Nou achte malta nèg. Frè ko nou sot bwè la menn, m gentan gate lajan avèk anpil lòt nèg ki te la menn, m pa ka ede w non nèg. M kraze lajan wi nèg. M gad anwo, m gad anba, m pa wè sa m fè, m panse se ou menm sèl ki te ka ede m nan sa m ye la wi menn. Monchè m pa ka ede w non nèg, m pa ka ede w non nèg. Li t ap byen bon vre men e patnè pa m ou ye men m pa ka ede w non menn. Kòman w di w pa ka ede m, m panse ke si w te gen w t ap ede m menn. Kòman w di w pa ka ede m? Monchè gen anpe nèg lòt bò a menn, nèg mwen yo wi, se gen anpe nèg lòt bò a menn. Lè yo ka sere lajan toujou pase kote yo nèg. Ale kote yo. Ou konnen m gen lontan m ap fonksyone ansanm avè w, m pa fonksyone avèk nèg sa yo. Non monchè ale kot nèg yo, nèg ap ede w monchè pa gen pwoblèm. Si ou konnen depi m bon, ou t ap bon tou monchè. M pa gen, m pa ka ede w monchè. Fò te ke kèk lòt nèg se e pwoblèm ou gen. Ebyen pa gen pwoblèm brother. Enben degaje w non papa. Dakò, dakò. Ok, one love. Mesye! Nèg lan, ou pa wè sa, ou pa rekonèt nèg sa ki sot vin la? M te rekonèt ti bòy la, sa fè lontan. Ban m di w sa misye fè menn. N ap travay nan menm konpayi, nan menm konpayi n ap travay. Wi, wi, wi. Monchè, ban m chita byen m pale avè w. Nan menm konpayi menn. Yo sot fè misye 10 000 dola yo sot bay misye avanyè. Se gran nèg wi. 10 000 dola. Sa poko gen 3 jou pou misye vin la, misye di li pa gon goud ankò menm li pa gen lajan. Sa misye fè lajan sa yo? Non, ou pa ka di gwo pawòl sa. Pou bay misye 10 000 goud, pou le moman sa li pa ka jwenn yon dola. Monchè gade lajan nou gen la, nou pral bwè la, nou pral bwè malta nou avèk lajan. E pa lajan m pa genyen non menn. Ban m moutre w. E pa lajan m pa genyen, ban m moutre w. Ou wè lajan? Tout sa, tout sa e lajan. Sa bèl. Sa k pase w la? Ou mèt cool, ou mèt cool. E lajan sa yo wi. Ah, mèt cool, so. Men, ban m konte pou wè. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 000 dola, wè. 16 000. E pa lajan m pa gen, si w konnen manti, men lajan. Ou sove. 16 000. Sa nou pral bwè nou menm. Sa e lajan nou pral bwè, mwen menm avè w, nou pral manje diri, nou pral achte, nou ban m sa avèk, nou pral avèk la nou monchè. Avèk sa monchè, panse monchè. Nou pral bwè, nou pral bwè. Wi. Non, depi w gen kòb, se mwen gen kòb. Non, nou pral bwè menm. Se mwen gen kòb. Depi w gen kòb, se mwen gen kòb. Monchè, m pa ka ede misye menn. Misye, kite misye degaje jan li konnen avèk lòt nèg yo menn. Se vakabon twòp menn. Se vakabon li ye. Yon nèg ap redi travay epi pou yon bon ti lajan m pa konn sa ou gentan fè non ou gentan gate. Avèk peyi lòk sa menm. Ah misye vakabon li ye. Enben na gade misye, nan ap gade sa misye ap fè menm. L aprann fè ekonomi. Wi, anpil. M wè sa wi. Tout sa nèg fè anyen pa mache, nèg pa gen travay, nèg si yon nèg tap travay nèg ou pat konsève papa se konn anyen vre wi nèg. Mwen e timoun piti m tounen, wè a sa map bwè. Pa fè sa monchè, pa fè sa. Timoun piti. E sak gen nan frizè a wap bay. Mesye yo gen nan frizè a, ou ka wè jan ou nan. A e bibou m. Lot semèn nan e konpòt, m pa pran feeling nan bagay sa yo. Sa e bibon. Mesye sak pase la, sa kap fèt la? Son love, sa gen la papa. Kòman nou ye la menm mesye? Ou konnen nou la nou poze. Se, a nou byen poze la mesye. A pa fè sa, m pa gen kontwòl an non papa. Monchè, vye nèg la, nèg kache anba kabann menn. Monchè, sa fè anpil tan ke nou pa wè mesye yo menn. Nou pa janm wè non brother. Sak gen menm brother? Ebyen nèg kache anba kabann monchè, anba kabann monchè m bezwen w la menn. M te pale on pawòl avè w menn. E vre? Wi nèg. Ebyen pa gen pwoblèm brother, big boss mwen ye menn. Ebyen nou vin nou pale on bagay monchè. Pa gen pwoblèm. Sa nou bay la menm? Monchè, ou konn sa k pase la, nèg? Monchè, bagay yo pa bon pou mwen non, nèg. Bagay yo pa bon pou mwen non, nèg. Pa bon, pa bon, pa bon, konn ki pa bon an, nèg. Monchè, m pase kote w la pou mwen, si w te ka ede m la, nèg. M bezwen 7000 goud prete la, nèg. 7000 goud m bezwen prete la, poutèt bagay yo pa bon pou mwen, nèg. Fòk m ta achte bagay sa yo menm. M ta pase moman an, nèg. Monchè, peyi a bloke vrèman vre wi, nèg. Si yon nèg t ap travay, ou pa konn pou kisa, nèg, pou nesesite w t ap travay, bwòdè. M sè ke peyi a bloke menm. Pa gen nèg ki nan travay, bagay sa yo menm, ti lajan nèg te genyen se yo k kraze la, bwòdè. Pou jodi a, ou bezwen kòb la? Monchè, m bezwen si w te ban mwen kounya la, se sove w t ap sove m wi, papa. Sove w t ap sove m menn. Gade sa pou wè non menn. Gade sa w ka fè pou patnè w non, nèg. Edem, pa gen pwoblèm non, bwòdè. Pa gen pwoblèm non, menn. Monchè, si w pa ede m lan, bagay la pa bon pou mwen non, bagay yo lèd nan men m la, nèg. 7000 goud ou te bezwen? Monchè, m bezwen 7000 pèso la non. Kwè 7000 goud la ou te ban mwen, li t ap bon menn. Ah, se nèg pa m ou ye vre, monchè. Ah, pa fè sa, monchè. Gade misye, M pa ka kite w mouri, monchè. Se nèg pa m ou ye vre, wi. Se nèg pa m ou ye vre. Pa gen pwoblèm. Paske m deja konn kòman moman an ye la, si yon nèg pa genyen, se w ap mouri lafen grangou paske pa gen travay. E 7000 goud la. Monchè, mèsi, mèsi anpil wi. Nan 7000 goud la, ou gen 3500 goud pou ban mwen, m fè w kado 3500 goud. Ah, pa fè sa, monchè. Bondye beni w, monchè. Pa fè sa, monchè. Bondye ap beni w plis, w ap gen plis. Ban m konte pou mwen. M deja konn kòman bagay yo ye, monchè. Pa fè sa, monchè. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ou vle di m gen 3000 ki pou mwen? 3000 pou ou, monchè. 1, 2, 3. Konsi 3000 sa, ou fè m kado? M fè w kado, monchè. Mèsi, mèsi anpil. Pa fè sa, monchè. Mèsi anpil. Bondye beni w. Non, men kite m ale non, men mwen kòman m a degaje m avan solèy kouche, men. Pa gen pwoblèm non, men. Ja, kite m degaje m, men. Pa gen pwoblèm, men. Enben, na wè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Sye. Sa w konn ki pase la, nèg? Gon bagay ki di w pa rann mal pou mal, ou konn sa m di w la? Egzakteman. M avèk misye nou t ap travay nan menm konpayi, ou konn sa m di w la? Tou dènyeman la, so, misye, nou touche ansanm. Ki konpayi? Konpayi bouwèt osi? Non, monchè, pa fè sa, monchè, konpayi bouwèt, non, monchè. Bagay kote yo fè konstriksyon, bagay sa, ou konn sa m di w la, nou t ap travay ansanm. Men se pa mwa. Ansanm de konstwi. Yeah, se pa mwa nou touche. Kounye a la, nèg yo peye nou chak 10 000 dola, nèg, 10 000 dola, ou konn sa m di w la. Men pwoblèm ki pase, lè yon nèg touche ti kòb sa, ou gen fanmi Ayiti, ou gen madanm, ou gen pitit, ou konn sa m di w la. Fòk ou ka met kòb la nan men w, si yo ta rele w pou nesesite, fòk ou bay tout èd, ou konn sa m di w la. Apre de sa, m vin pa gen okenn mwayen kredit nan men m. Non, m ap sot pase yo. Pandan ke m rele, m al kot misye. M di pou misye prete m 5000 goud la. Misye gen kòb men li di m pa gen kòb. Paske se yon bon zanmi misye ki te di m al kot misye, ou konn sa m di w la, m al kot misye, misye di m li pa gen kòb non menm. Tout sa m fè nèg, vire m ap vire nèg, m tèlman santi m wont. Se yon lòt bagay nèg. Gon bagay ki di w nan lavi a nèg, pa rann mal pou mal, ou konn sa m di w la? Egzakteman. Se rezon sa k fè m bay misye kòb la la. Men apre de sa, sa pa etone m. Paske gon bagay yo toujou di w lanfè avèk paradi pa lòt kote, se sou tè a l ye, ou konn sa m di w la? Egzakteman, non, jistemente. Pa gen pwoblèm monchè. Monchè, m te gen yon ti travay m t ap fè la. Pa gen pwoblèm non. Men, kòm m wè ti bibon an fini. Ah, fè sa monchè. Men gad si m ka jwenn yon ti dlo mete anndan bibon an. Gen toujou monchè, lakay bòs ou ye monchè, pa fè sa monchè. Ay. Fuck this. M pa sipoze nan regrete pou kòb la m bay misye a non paske tout sa k pat se pat pou yon bèf se pou yon mal. M ba li l. Sa m pa jwenn sou tè a si m pousyè m a wè m a jwenn li nan syèl.